maladi moun nan soufri a, se pa li l di doktè a. E Richie, s on zanmi w ye pou mwen. Ou s on frè. Ou s on moun ke m respekte anpil. Ou s on moun ke, dayè, lè m pale de ou, m toujou pale avèk anpil respè. M toujou ba w tout flè w. Men jodi a la, sa nou t ap debat la, sa n ap pale de li a, se pa li menm ou vin pale de li nan videyo la. Ok? N ap pale de yon pwoblèm ki egziste nan HMI la, kote ke anpil djaz ap plenyen akoz de Klass ki pa janm vle fè fair play la. On jou pou mwen, on jou pou ou a nan bal, nan ouvri bal, nan fèmen bal. Ok? W ap pèdi yon agiman, ou gaye kat la, ou vire kat la nan kesyon koulè. Se pa sa l ye, Richie. Ann rete dwat sou kisa pwoblèm nan ye. Kisa pwoblèm nan ye? M konprann ke mesye, nou ta renmen pou tout moun, tout tan, tout moun ap gade nou. Se nou gwo djaz la. Paske se nou menm ki toujou ap fèmen. Men kot respè a ye pou lòt djaz yo? Ok, se sa m t ap debat. Paske biznis lan gon fair play ladan l, li gon lwa. Kote ke jodi a se pou ou, demen se pou mwen lè n ap jwe bal. Men si m jwe 10 bal avè w, se mwen k ouvri tou lè 10 fwa. Nan onzyèm fwa a, m di, ey, mesye, petèt se ka albòm release mwen ka bay, m mande, m di, mesye, aswè a la, se mwen k ap jwe an dezyèm, paske piblik la soti ta, nou konn sa. Nou di non, pa gen bagay konsa. Se la, se la fristrasyon an vini. Se sa k kreye tout istwa a. Men maladi ou soufri a, se pa li ou di doktè a. Paske jodi a, ou pèdi agiman an, ou pa gen agiman, ou vire l on lòt kote. Ok, ou vire bagay la on lòt kote pou moun pa vin kontinye ap mande nou pou ki rezon dèske nou pa ka fè fair play la nan biznis lan. Ok, e se sa k fè m te pale de kesyon de T-Vice, Klass, Klass son gwo djaz, T-Vice son gwo djaz tou. Pou bagay ke nou fè nan biznis lan. Ok, T-Vice chanpyon kanaval, chanpyon festival,